sa nou pa al nan Koup di Mond sa? M pa regrèt nou pa al nan Koup di Mond ankò. Paske la nou te gen chans pou nou al nan Koup di Mond sa. Nou gen 3 peyi ki toujou ap plis bloke nou, ki pi fò, ki konn pi gwo pwoblèm pou nou yo, e yo k ap òganize Koup di Mond la, yo pa ladan l. Epi kounye a pou n ap pase konsa? Kounye a n ap ret tann 18 novanm nou pral fè yon bèk. Nou panse l pral fasil? Bon, 18 novanm lè sa n ap dèyè wè si n ka pèdi 6 a 0 menm. Lè sa n ap dèyè wè si n ka pèdi 6 a 0. Paske li p ap vle kite sa pase, paske li konnen lè sa nou te ba yo dènye kal nou te ba yo a. Yo p ap janm kite. Depi lè l t ap fè entèvyou avè l lan, mwen y ap di l bagay sa, w ap wè l p ap ka gade byen, li tèt atè konsa. Konprann? Lè n ap pale de 18 novanm. Sa p ap janm fè yo byen, paske moun sa yo, yo pa panse se nou k pa bay istwa enpòtans, istwa peyi nou enpòtans, bagay moun, yon lòt nasyon te vin fè w mal, epi ou gentan padone l. Moun sa p ap janm padone w yo menm. Malgre nou pa t fè yo mal, ou jan m toujou di an wi. But moun sa p ap janm padone w paske moun sa kwè nan istwa peyi yo. Nenpòt sa w fè p ap janm renmen w. Konprann? E p ap janm renmen w. 3 0 sa nou pran se 3 0.